kalite moun oubyen ki kalite moun ki vin jwenn nou ane sa a. Martine, ankò yon fwa, m pa konn si sa vo lapèn pou nou raple moun yo, piske kounye a nou pral genyen pwosesyon defile yo k ape fèt, defile moun, de patisipan ki pral vin nan parad la kounye a la. Nou vle raple une fois de plus ke nou genyen Boston Fire Truck k ap vini, nou genyen Boston Police Motorcycle, se yo ki an tèt parad lan, nou genyen Boston Police Cruisers, nou genyen officials, community leaders, State Rep Marie Saint-Fleur, State Rep Linda Dorcena Forry, Sheriff Cabral, Northeastern New England Pathfinders of Seven Days Adventist Churches, and Mayor's Office of New Bostonians, Children of Hope, and YMCA of Roxbury. And of course, we'll continue from time to time with the listing of more than 50 participants, some of them large and significant organizations. Charlot, kòm ou k ap gade, se Boston Motorcycles, Police Motorcycle yo ki sot pase la, epi toutswit apre li, ou wè Boston Police Cruisers lan k ap vini dèyè l, epi nou genyen de Boston Police ki osi a pye. E wi, c'est pour dire que polis Boston, oubyen lavil, la municipalité de Boston, yo toujou, pandan 10 dènye ane ki sot pase la yo, yo toujou asosye de trè prè, yo toujou pote sipò yo totalman a parad sa a. E m kwè yonn nan bagay ke yo konn sinyale, se ke parad sa a ap fèt depi 10 an, li pa janm genyen okenn ensidan malere, daksidan, de ka de mò oubyen de vyolans. Yo karakterize parad sa a kòm youn nan parad egzanplè ki fèt, e se nan sans sa ke se toujou yon plezi pou fòs polis Boston oubyen mè Boston toujou renouvle sipò li a kominote ayisyèn nan, a Haitian Unity Parade lè l ape fèt sou Blue Hill Avenue. E jan w di kounye an la, genyen efektivman, nou wè yo, de polis k ap vini a pye, pami yo de polis ayisyen, paske nou gen yon fòs polis ki konpri egalman de Ayisyen, Ayisyen ameriken, e n ap pale, nou pale de Boston sèlman, Brookline, Somerville, e kèk lòt vil, Randolph, kèk plizyè eta nan, vil nan eta Massachusetts. Ok, Charlot, n ap gade e moun yo k ap avanse sou nou. Nou genyen yon koup k ap vini a yon timoun nan men li, y ap, drapo ayisyen, y ap voye l, l ap balanse li. E nou ka wè se yon etranjè. Non, li pa yon etranjè. Madam sa se Reverend Ten, Office of New Bostonian. It is wonderful to have a wonderful day. And what a wonderful opportunity. It's a wonderful way to commemorate and honor, you know, those who have honored the service of the Republic. And it is so important for all of us to remember the lives that were lost, but also to remember the strength of a community and the unity of a community. What's your message to the Haitian community? You have a wonderful history that is about triumph against adversity, that's about fighting for justice and freedom. This is just one more adversity, and I know you are a strong community and you will continue to be successful and to triumph. And you will not have to do this alone. All of Boston is behind you. Together we can. Thank you very much for participating at the Haitian Unity Parade on May 18th, on May 16th, 2010. Thank you very much. Oreste, this was Reverend Ten, who is the head of the Office of New Bostonians, who is very familiar with the Haitian community. She could have actually answered some of your questions in Haitian Creole as well. Thank you, Charlot, for informing me. And, I recall the face. Yes, so right now, Oreste, let me quickly point out some of the people that we see coming in this parade. We have some dignitaries. We have Charlotte Gola Ritchie. We have State Representative Marie Saint Fleur, State Representative Linda Dorcéna Faury, the chairman of HAU, Eno Mondésir, the Minister of Haitians in living abroad, Edwin Paraison. Oreste, please, take it on. Very quick, The consul, very quick, very Edwin quick. Dupiton. Bonswa, bonswa tout fanmi nan. Mèsi dèske w ap patisipe nan parad sa. Ou kab idantifye kiyès ou ye tanpri pou kominote ayisyèn nan? Mwen se Edwin Paraison, ministre des Haïtiens vivant à l'étranger, e m ap salye nou o non pèp ayisyen, o non gouvènman ayisyen. Se yon gran plezi li ye pou mwen jodi a e se yon onè, se yon fyète pou m wè kòman dè santèn, menm dè milye d Ayisyen ap mache nan Boston pou montre drapo ayisyen, pou fè konnen valè nou, pou fè konnen istwa nou. Donk m ap felisite les organisateurs. Mèsi anpil. Mary Saint Fleur, m pa kwè ke m ta oblije di non pou moun ta konn kiyès ou ye. Ki enpresyon de parad sa ane sa? Parad la bèl, nou pa pase l anba lapli ane sa, nou pase l anba bèl solèy. M bezwen di tout moun ki deyò la mèsi paske nou sòti, nou montre solidarite nou, nou montre fòs nou e kontinye bèl travay. Moun ki òganize parad la, mèsi paske nou kenbe la, l pa janm fasil. So, bèl bèl bagay e vrèman o non de tout moun yo an Ayiti ke nou konnen ki nan kè nou an, mèsi. Donk, ankò yon fwa, nou p ap manke pou n kapab pale avèk Inon Mondésir ki kapab gon on ti mo, ki kapab gon ti mo pou nou nan kominote ayisyèn nan. Bon, bon, nou di w konpliman tou, frè mwen, e nou salye tout konpatriyòt yo. Sa fè 207èm anivèsè drapo ayisyen an e 10èm parad de linite ayisyèn. Donk nou di, an nou kenbe la, trajedi 12 janvye a dwe reyini nou tout ansanm pou nou travay pou la rekonstriksyon d'Ayiti. Mèsi anpil. Thank you. Consul. Madame la consul, je dois avoir une entrevue avec vous. Nou p ap pale avèk tout diyitè anndan kominote ayisyèn nan san ke pou n pa pale avèk konsil ayisyen nan Massachusetts nan. Konsil, byenveni nan Tele Kreyòl e nan okazyon parad sa a, 207èm anivèsè drapo ayisyen an nan Massachusetts. Tout mo w gen pou w kapab di nan okazyon sa a. M di kominote a yon gwo bonswa deja, e ankò a tout moun k ap patisipe nan parad la, e tout moun ki pa kab vini tou, men ki avèk nou an panse, n ap voye yon gwo, gwo bòn fèt drapo pou yo. E mesaj ke n ap voye bay tout lòt etranje k ap gade nou, se ke nou se yon pèp ki solidè, nou ansanm, nou demontre li le 12 janvye, nou menm nan dyaspora, kòman nou rete atache avèk moun nou lakay nou nan peyi nou. Mèsi. Mèsi, Konsil. Well, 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 Massachusetts Haitian American Earthquake Task Force. M panse ke sa vle di anpil pou nou. Donk, se yon task force ki mete sou pye nan okazyon tranblemanntè la. Nou gen ansanm avèk nou Joseph Chéry, ki se yonn nan manm enstitisyon sa. Joseph, ki enpresyon de parad sa? Non, parad la fòmidab, paske parad la rale kominote a ansanm. Nou gen kèk tan depi n ap travay darachpye, lajounen kou nannuit, depi 12 janvye an. Donk, kounye a nou vin ansanm vrèman pou nou pote kole de fason tèl aske nou pa fè travay endividyèl ankò e sèlman. Donk, kounye a la, nou pral travay ansanm. Mèsi anpil. Kiki, m konnen ke Egzakteman, nou wè. Ou menm tou, gon dizon ou kapab ba nou nan kominote a nan kad parad sa. Parad la, parad la fòmidab. M wè ke w kenbe banè sa ki reprezante anpil pou moun ann Ayiti k ap gade yo. Sa se yon solidarite ke li ye antre tout Ayisyen ki met tèt yo ansanm pou ke nou kapab fòme yon sèl, kòm deviz nou di, union fait la force, pou nou kapab travay ansanm e ede nou pa bò isi e ede konpatriyòt ayisyen yo ki ann Ayiti osi. Se sa ke n ap fè. Mèsi Kiki. Again, this was our friend, our colleague, Orest Joseph, interviewing some of the participants in the parade. And right now, we just saw this special banner in memory of those who lost their lives. Martine, pa konn si w te wè li. Oh yes, I did see it. Li sot pase la, yo mete foto anpil moun ki te pèdi vi yo nan earthquake 12 janvye ki sot pase a. E lè n di anpil moun nan, n ap pale de yon afè de plis ke 230 000 moun ki mouri nan parad lan. Again, we have to remind ourselves that this is an earthquake that hit hard in the context of what happened. 230,000 people, more than 230,000 actually, right, died. More than 1.2 millions were displaced and had to either leave their houses or leave Port-au-Prince altogether to go and live in the countryside. And what we've been seeing more right now is that first we had a special delegation representing State Rep Murray St. Fleur. And right now, this is for We have the state rep, Linda Dorcéna Foury, ki pral pase. M pa konn si li la. Oh wi, li la, l ap vini, li sou cha ane sa a. E ou konn sa k fè l sou cha la? Èske ou ka di nou sa k fè l sou cha? I'm trying to get Martine to guess why State Representative Linda Dorcéna Foury this time is not walking as she's done in the past. It's because, Martine, Linda is not alone today. And she's with? She is with somebody right inside her. The state rep is pregnant with her third child, and I hope that maybe Oresta will have a chance to talk to her quickly. She is pregnant. On plezi pou nou kapab gen. Ane sa ou pa mache, se nan machin ou ye? Se nan machin mwen ye. M te kòmanse mache wi, men ane sa m pa ka mache nèt. Ebyen, m byen kontan wè w e m wè w ap fè bèl travay. Mèsi. Allons donc, allons donc, allons donc. Oh. I need you to stay on the sidewalk, okay? I'm gonna pull your plug. Stop, okay? Di m non, ki enpresyon de parad la? An parad sa, sa se yon parad kè kontan. Se yon vrè parad de linite. Yon parad avèk vizyon, yon parad ki gen elan, yon parad ki enspire a chak grenn Ayisyen sans didantite yo, sans misyon yo, vizyon yo. E mwen menm, franchman, kè mwen kontan, menm solèy la soti pou salye drapo ayisyen an. Monchè, se yon plezi pou nou te kapab gen w nan parad la. On dènye mo a kominote an. Kominote ayisyèn, li tan, li lè, e nou deja montre nou pou nou kapab konprann sa sa vle di ayisyen, sa sa vle di e kòman ou kapab prezève kilti ayisyèn nan, tradisyon ayisyèn, vizyon ayisyèn, e m kapab di konsa ke triyang sa a, Bondye dabò, lafanmi avèk edikasyon. Mèsi anpil e bòn fèt. Bon, mèsi e resipwòkman. Mèsi. Resipwòkman. Mèsi, je vous salue. Pa okipe misye, pa okipe misye, pa okipe misye. Ah non, se shérif k ap pale. E Charlot, parad la ap kontinye, nou genyen kounye an k ap pase devan nou, se Suffolk County Sheriff's Department. Se Sheriff Andrea Cabral ki, ankò yon fwa, toujou avèk Ayisyen nan yon pakèt aktivite ke l ap fè, ke se swa la sou Bleu L'avenue an, oubyen ke se swa pafwa nan yon seri de reyinyon an sèk fème. It's a pleasure seeing you again on the parade. Oh, absolutely. What's your impression? I'm always amazed and touched by the spirit of the Haitian people. And that's really what this parade is about. It's why we all come out for this parade, to stand in solidarity with Haiti, to know, to say to them, we get it. It's not a situation around the earthquake that should go away tomorrow or the next day. We've got to stick with Haiti. We've got to help Haiti. You got two great representatives. You got Linda Dorcena Forry and Maurice St. Fleur. They work hard every single day on this issue. So I'm just happy to be here and be able to say to the people of Haiti, we are with you. Thank you for coming. You're very welcome. Absolutely. I get there. I am happy, Mr. Sheriff. Doing good, thank you. Okay, my friend, you smiled on me after all this time, huh? You want me to stand over there? After the noise. Now I am with Charles Yancey, the city consul. Mr. Yancey, welcome once again for the 10th time walking with us on Haitian Flag Day. Well, this is very important to me, especially since we're celebrating our 10th anniversary. It's my 10th walk. I remember the very beginning, the first one was not as large as this one. But it's a wonderful celebration for everyone in the city of Boston. And of course, today is very poignant because it's the first Flag Day we've had since the horrific earthquake. So we really appreciate the outpouring of support from Boston and particularly from the Haitian community. Let's stay together, let's unify, and let us never forget our sisters and brothers back home in Haiti. Thank you for coming to this parade. Thank you very much. Merci, merci, merci beaucoup. Viva Haiti! Viva Haiti! Thank you. All right. Se te avèk nou la, konseye minisipal, City Councilor Charles Yancey, ki t ap ankò yon fwa eksprime fidelite li a parad sa a. Se yon mesye la, li gen yon pakèt konesans sou kesyon istwa Dayiti. Sa k fè lè w poze l kesyon sa yo, li ka elabore konsa. Martine, w ap swiv? Epi Charlot, jan n ap gade la parad lan chofe, ou ka gade timoun, granmoun, yo pase la, y ap danse, drapo yo nan men yo, kè yo kontan. yon pakèt timoun k ap pase, nou ka wè k ap vini kounye a Brockton Temple Guiding Light Pathfinder Club. Se yon pakèt timoun, m panse chak ane ki patisipe nan parad lan. E m kwè ke Pathfinder Club sa a, se premye ane ke yo patisipe. Nou toujou genyen New England Adventist Pathfinder. So ane sa a nou ka wè yon varyete de timoun ki patisipe nan parad sa a, ki soti e, kon nou sot di, e fè bon, solèy lan cho. Pa gen rezon pou moun ret lakay yo. Dabitid, moun yo konn di se lapli an ki fè yo rete lakay yo. Ane sa a, nou envite tout moun, si w poko soti, desann sou Blue Hill pou vin sipòte 10èm edisyon Parade de l'Unité. Charlot? E nou gen enpresyon la gen special guard k ap pase, piske nou wè drapo Commonwealth Massachusetts ki ankadre avèk drapo ameriken an, ki ankadre drapo ayisyen. Byen ke m pa konn kò sa a dirèkteman, men li vizib ke gen lè gen des Ayisyen ki patisipe ladan li. Kounye an la, nou pa sèlman lokal, Martine, puiske nou genyen egalman yon lòt eta k ap patisipe avèk nou. Ok, nou genyen k ap vini kounye an, Haitian Community Center of New Hampshire. Nou ka wè yon varyete, se tout moun soti tout kote, Ayisyen nan tout Massachusetts, nan New England nan ki desann vin pote kole nan parad sa jodi an. Timoun piti kou granmoun, lè nou di timoun piti, n ap pale timoun 5 an, 4 an. Si ou ka wè yo, yo rele yo Seekers of Knowledge, ti gwoup sa k ap pase kounye an, Charlot. E yo kontan, gade, y ap fè lakilbit. Let's go, Haiti, let's go! And it takes children to make something like that be great, be lively, exactly. And we are still having more children's program, Children of Hope Inc. Help us help the children donate, help the children of Haiti donate today. Ankò yon fwa, se yon seri de demann k ap fèt pou moun kontinye bay pou sipòte de pwogram ann Ayiti. Gen anpil lekòl tou, Charlot, ki patisipe. Kounye an nou wè Thomas J. Kenny Elementary School Marching Band k ap pase la. Yo tout avèk mayo drapo ayisyen yo. So nou ka panse ke se yon pakèt timoun ayisyen ki ap pote kole nan parad sa a. M pa konn si w gen entèpretasyon, m note ke genyen omwen 3 oubyen 4 drapo nwa ladan li. Vrèman, se pou make earthquake lan, pou make dèy ke nou tout nou sot pase 12 janvye, moun ki pèdi. N ap fete jodi an, drapo an, men osi. Ou wè se Catherine Flo? Se Catherine Flo? Yes. No. Martine, isn't it a beautiful sight, those special dresses made of the Haitian flag and with what, five, six beautiful smiling ladies. I've never seen the Haitian flag so beautiful. I've never seen it like this. Beautiful. Bon, se trè orijinal sa m gade la. Nou gen Rob Consalvo. This is City Councilor Rob Consalvo from Hyde Park, a friend. Hello, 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 hello. He's up. He's up. He's up. Once again, this is Tele Creole on BNN on Haitian Flag Day. We have with us someone who knows the Haitian community and the Haitian communities in Massachusetts know him, Mr. Gonzalo. Thank you very much. And I'm so glad to be here today. What a glorious day. And I'm so proud to march in this parade. I've never missed the Haitian parade in my 10 years in office, and I never will. Councilor, we know that you held the other day on Friday a luncheon on behalf of the Haitians, not only those who are dead on the earthquake, but also for on Haitian anniversary of the flag. What do you have to say on that? Absolutely. It was my honor to host a luncheon at the City Council. We raised the Haitian flag, and we also, I'm very happy to report, we're able to give a check for $1,000 to HAU to help with the Earthquake Relief Fund, because it's so important that We never forget the tragedy that happened, but at the same time, we do whatever we can to move forward and help the Haitian people build and move forward as well. It's always a pleasure to have you on Tele Kreyòl, especially on this day. Thank you. Thank you, Councilor. Glad to be here. Thank you. E Charlot, parad la ap kontinye. Kounye a, n ap gade twoup Arc-en-Ciel ki toujou patisipe chak ane. Yo toujou gon ti prezantasyon pou moun yo. M pa konn si ane sa a, Marlène prepare yon prezantasyon. N ap salye twoup Arc-en-Ciel. Wi, twoup Arc-en-Ciel avèk yon espesyal Catherine Flon, mwen k ap mache devan la avèk drapo l nan men l. Lores pral fè yon ti pale la. Arc-en-Ciel, Arc-en-Ciel, Arc-en-Ciel. M pa konnen kisa m te kab di ankò pou m prezante Arc-en-Ciel nan kominote ayisyèn nan. Si Tele Kreyòl e avèk tout parad lan gen nonb de tan sa, nou kapab di Marlène, mèsi anpil, mèsi dèske w mennen Arc-en-Ciel ban nou nan kominote an, ankò yon fwa, nan okazyon fèt drapo. Ebyen, se yon plezi pou mwen pou m sòti chak ane, paske se fèt nou li ye, se fèt peyi nou li ye. Tout peyi gon drapo, nou gon drapo k reprezante nou, nou oblije fete l chak ane. E mwen trè kontan pou m la nan parad la chak ane. E wè timoun yo ap danse dèyè a, y ap bay depi sou Blouy la jouskanba y ap bay cho, nou rive la n ap bay cho toujou. Yo trè kontan. Yeah. Thank you very much. Ask them to keep going. N ap raple w ke w ap gade kounye an la yon demonstrasyon espesyal ke gwoup Arc-en-Ciel ap fè kounye an la. Ankò yon fwa, Marlène te toujou yon lidè e pandan 10 dènye ane sa yo, nou toujou jwenn yo, y ap mache nan parad la. Sa ki ekstraòdinè, se pa sèlman petèt bote inifòm nan, talan timoun yo, men lefè ke soti de Blue Hill Avenue pou monte sou Talbot la, tanzantan yo kanpe pou bay yon seri de demonstrasyon konsa. Martine menm ki. Se sa Marlène sot di, e li pran anpil enèji pou ke sa fèt. Sa vle di non sèlman yo mache, men chak kote yo rive yo kanpe pou yo bay ti prezantasyon sa yo. Ou ka wè se pa ti prezantasyon ki raz, gen anpil akrobasi k ap fèt nan prezantasyon ke yo bay yo. So what you were enjoying here was a special presentation by the group Arc-en-Ciel with its leader Marlene, and this is a youth program who for more than maybe 15 years has trained young Haitian Americans. Not only young Haitian, as you can see, they also have a group of either Americans, Hispanic. It's a multi multicultural, cultural, right, group. Endeavor. And Mattapan Patriot Pro Football Football Association. Wonderful. I don't know that much about Haitian football. I'm talking Neither do I. Not talking about I know about soccer. Charlot, tankou ou t ap di gen lòt nasyon ki vin pote kole nan parad sa ane sa, n ap wè k ap avanse kounye an, Nigerian American Community Organization, Inc. M pa konn si w gen yon ide de ki òganizasyon. No, I don't know them very well, but once again, that indicates how far we've come from, starting with just a Haitian parade, for us to now have the Nigerian American organization being part of this parade. We've seen also friends from the Dominican Republic, from different Caribbean islands. We've So also every mentioned year it's growing. Every year it's growing to become not just a Haitian or Haitian American affair, But it's but just a multicultural, a community affair. Wonderful. And currently we have another representation here. It said Angela, so I'm guessing it's Saint Angela because that's how much I know of something named Angela. The Saint Angela Church, you mean? Saint Angela Church. Merci beaucoup. N ap gade kounye an la, yon truck k ap vini. Avan m konfime, m wè l make efektivman Angela. Men m pa konnen si se Angela an palan de legliz la oubyen Angela paske m wè gon lòt non aprè li. Men sètènman, sa ki enteresan an, se ke machin nan abiye, e gon sipèb pèsonaj ki byen abiye sou machin nan egalman tou, k ape flote yon drapo ki ase konplike konsa. Beautiful parade, Charlo. Beautiful parade. Beautiful parade. For a beautiful day. Day that we have to say, definitely. Look at this also, Martine. If he has to walk by himself, Écho des Jeunes, on jèn ti gason, si li nan men l pou kont li, l ape mache Écho des Jeunes. Sa pou mwen tou, li gen tout senbolis li, tout enpòtans li. Charlo, kote nou kanpe la, nou gen yon vi ke se pa tout moun ki genyen l. N ap gade jiskanba nou on gwoup moun k ap avanse, vrèman joli, ki avèk diferan koulè. So, se pou montre w bote parad la ane sa a. Ou pale m de yon gwoup, Mwen menm, m ap pale Martine d on foul, d on miltitid, d on bann avèk on pakèt. Definitivman, parad la, li chaje. Wi, Oreste, m t ap Se sa, se Miss Martine, se Miss Kathleen Flon, m te mal di toutalè la, se Miss Kathleen Flon. Catherine Flon ki te koud drapo ayisyen an ki la. What we just saw on this truck is Catherine Flon in the Haitian history on May 18th, on May 18th, 1803, at the Congress of Arcahaie in Port-au-Prince, Haitian blacks and mulattoes got together and then they pulled out of the French flag, white, blue and red. They pulled out the white part and then put together the blue and the red to symbolize the union of the mulattoes and the black in order to fight for independence. So the flag was sewed by Catherine Flon, and the person who just saw here was the impersonation of Catherine Flon with the Haitian flag, red and blue. Again, that was created on May 18th, 1803. 03. Sa n gen la, Martine, kounye a? E Charlot, nou wè gon venn k ap avanse, ki gen dife, ki gen tout kalite e balloon, tout koulè sou li. M pa vrèman ko gon ide de Se Bay Cove Human Services. Egzakteman, ki se field ke m travay, ki bay sèvis a moun ki gen pwoblèm, ki nan chèz woulant, moun ki genyen mental retardation, k ap bay sèvis imèn. So, ane sa a, se yon plezi pou wè ke menm gwoup moun sa yo vin reprezante nan parad sa a. Sa w wè la, Martine? Se yon mesye, misye tou de wouj e ble toujou. Télé Kreyòl, BNN, Fèt Drapo, Charlot Lucien, Martine Pierre, tout staff Télé Kreyòl yo, men sa ke nou rele Ayisyen. Mascary, menm tenis ou wi koulè. Sa w ka di nan sa? M gen enpresyon e pa tenis mwen, se tout kò m nèt ki an ble e wouj jodi a la. Men menm pa jodi a sèlman, se toutan e konsa m toujou ye, m toujou an ble e wouj, paske vrèman Ayisyen an se mwen menm. Sa vle di ke Mascarry n ap swiv li depi kèk ane. Si Télé Kreyòl gen 10 an, si parad lan gen 10 an, Mascarry gen 10 an depi l ap abiye menm jan an. An ble e wouj toutan, e toutan, kò m toujou ble e wouj, ka se Ayisyen nou ye, nou fèt pou toujou rete konsa toutan. Sa vle di misye se pa Ayisyen li ye ankò, men se tout kò l ki Ayisyen. Mascarry, kisa w ta di de parad jodi a? Bon, mwen, kòm dabitid, li toujou trè byen, men m twouve ke jodi a li manke yon ti chalè, e paske gen defwa bagay yo ka fèt konsa la, se apati de sa epi pou kapab korije sa ki pase yo. Mèsi anpil Mascarry. Ok, dakò, en. M di tout pèp la mèsi bokou tou. Charlot, nou sot tande Mascarry k ap pale ki di ke parad la manke chalè. Men, vi ke m se Ayisyen tou, byen ke nou tout nou rankontre, nou fè l chak ane, men nou vle sonje tou ke Ayisyen sot pase yon evenman ki vrèman frape yo, kote ke gen anpil moun nan tout Ayisyen an jeneral, ou pèdi yon fanmi, yon frè, yon sè, yon manman. So, non sèlman n ap fete jodi an, men nou genyen ti chagren sa a nan nou menm tou, kote ke n ap kriye pou moun sa yo, pou yon peyi ki sot pase kalite evenman sa a. M panse se yon trè bon pwen ke w fè la, Martine. Efektivman, nou konn wè de bann k ap pase avèk de mizik rara ki trè chofe. E petèt Mascarry ap fè mansyon di fè lè di pa chofe an, an tèm de ki kantite bwi, ki kantite petèt animasyon. Men an reyalite, Martine, an nou di l klè, m pral di l an anglè tou, sa moun yo ap gade la a k ap pase an lari an, se sèlman on pòsyon de kantite moun ki genyen nan parad la, piske la a kote nou la a, kote lari an la, sou Talbot, sou Bleury Avenue an, moun alinye, kanpe, y ap pase sou twotwa, moun chita sou chèz, e m a mande kameramann nan a sèten moman pou l bay ide sa a. Nou t ap pale de divèsite, Martine, o nivo kiltirèl toutalè a la, ebyen m pa konn si w ka ban nou sa k ap pase la kounye a. Nou genyen yon Estrellas Tropicales. Kisa vle di kisa? Estrellas Tropicales, les étoiles tropicales. Les étoiles tropicales. E mwen sèten ke yo pa ayisyen, se sètènman yon gwoup latino, an atandan ke nou idantifye de ki gwoup ke yo ye, e men an nou jwi de mizik ke y ap flote drapo ayisyen an tou. Se sa. This is extra, Charlo. Sa se yon ekstra nan fèt drapo an ki trè bèl. M panse ke n ap viv sa k ap fèt la kounye la. Estrellas. Ores. Hello, do you speak English? Yes, I do. Estrellas, Estrellas Tropicales. What does that mean? Tropical stars. Tropical stars. Oh, that is beautiful. Thank you. And we have 37 years. My mother founded the group. She's 87 years old. Ah, your mother, but she's alive? She's still alive. She's in bed, but she's alive. And my daughter, me, it's four generations that we are in here. So it seems to me this is your first time on this parade. No, we've been participating in this parade, the Caribbean parade, and other parades, and this one particular 7 years now. Congratulations and good job. We are really proud to be part of them, and we What community is that? Well, we are different communities. We have Puerto Ricans, Dominicans, Central and South American, and we have all kinds of girls there. And we even have a girl from Haiti there. Estrella, Estrella, Estrellas, Estrellas. Les étoiles tropicales. Les étoiles tropicales. De gran, de manman, pitit, manman, pitit, se konsa ke yo menm gen ayisyen tou nan gwoup Estrellas Tropicales lan. Ki sot de ki kominote yo rès? Ki kominote yo soti? Ki kominote yo soti? Ah, Latinos. They are all Latinos. N ap swiv. Amerik Latin. N ap swiv kounye an la yon lòt gwoup k ape parèt ankò yon fwa. Sa pou nou sinyale se ke nou gen yon divèsite ekstraòdinè an tèm de ki kalite patisipan k ape fèt. M tande yon moun nan zòrèy mwen la k ap di men moun, men moun, men moun. An efè kounye a la Martine si w ap gade anba la se yon bann, yon pakèt, yon miltitid avèk yon foul moun k ape parèt toujou nan parad lan. M pa vle pran chans yo fè pwonostik, men m ka di w, m ka fè referans a Boston Globe ki konn pafwa estime parad lan antre 10 ane ki konn pase la yo, pafwa 5000 moun, pafwa jiska 20 000 moun. Kounye an la, se yonn nan mesye sendika yo k ap pase, e se yon gwoup sendikal ki toujou trè konekte avèk kominote ayisyèn nan an li menm. Loko SEIU. Ankò yon fwa, Tele Kreyòl, BNN, Fèt Drapo, SEU toujou la. E m panse ke se yon òganizasyon ki la pou ki ta kapab defann dwa anplwaye. Se pa premye fwa w ap patisipe. Ki enpresyon w de parad sa a? Bon, m twouve ke chak ane moun yo fè kèk pwogrè nan parad la, men gen anpil enpwouvman ki sipoze fèt nan parad la, men nou kwè ke y ap kontinye nan lòt ane k ap vini pou n kapab vrèman mete parad la, pou n kapab òganize l, paske se youn nan pi gwo parad ki fèt nan Etazini, aprè Florid, so, aprè New York. So, nou kwè ke Boston nou kapab fè yon pi bon travay, men sans aller plus loin, men nou ka kwè ke travay sa ke yo fè jodi a, li vrèman satisfè. Mèsi anpil pou patisipasyon ankò yon fwa nan Parade de l'Unité an. Ok, mèsi. And this was also mentioned again, there are friends from several quarters who are attending this parade. Right now, one of the unions who've been working with the Haitian community for quite some times here in this parade. Right now, Martine, once again, we have a different group showing up. I'm not able to identify. And Charlot, what I could say about this group is it reminds me of Mexican style. Mexican style. Because of the outfits. That, yeah. So we'll wait till they get closer in order for us to really say if they are or not. So far I can read Pana Brothers. Pana Brothers. Pana Brothers. Talè n a gon chans n a gade yo de pli prè. Se domaj, Martine, ke nou pa ka idantifye drapo a. Men, souvan nou fè amelyorasyon sou jewografi nou. E jan m t ap di w lan, Charlot, vrèman, kostim ki sou yo an, li raple w kostim nan stil meksiken. Meksiken, se sa, aha. We are with Karen Payne, and she's a candidate for state rep in the 6th Suffolk. District. Karen, what's your impression of the parade today? The parade is fabulous. It's nice to have people out enjoying themselves, knowing that we have a lot of work to do to rebuild Haiti and support the families that came here from Haiti, from that awful earthquake. But it's great to see people out enjoying themselves and celebrating their heritage. Is this your first time participating? This is my first Haitian Day Parade, yes. Thank you very much for participating with the Haitian on Haitian Flag Day. Thank you very much for having me. My pleasure. Thank you. Thank you. Bye-bye. Oh, yo. The leader of the band. I'll get the leader of the band. Come on, get the leader of the band. Give me the leader. There's more people coming. Hello, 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 hello. How you doing? What's the name of this band? The name of the band is. What's the name of this band? You said it. The name of the band is Panabos, which represents Panama, Boston. Panama. The name of the organization is Panama Cultural and Folklore Group of Massachusetts. And we're happy and proud to be here with the Haitian community, participating in what I think is one of the great events in Boston. Thank you guys very much. First time participating in this parade? No, this is not our first time. This is actually our second time under this group. This is our second year. What's your impression of it? Well, I enjoy it. I like it. It's nice to see all the people come out and support us. And honestly, Panama has a very great connection with Haiti because of the people that went there, you know, back in the old times when the building of the canal. So the Haitian community is part of Panama's community also. And we Thank you for participating. Thank you very much. Appreciate it. Thank you. Charlo, it's amazing. We have these two little girls holding this saying, "Most beautiful future." Most beautiful. MBF. And they are. Pi bèl. They are indeed. Pi bèl fiti, pou nou tradui ankò yon fwa la, pou di ke yon seri de jèn timoun k ap mache nan parad lan avèk siy yo ki di yo reprezante pi bèl fiti ke Ayiti ka genyen. Men, askiparè la, Martine, nou pral genyen yon gwo espas. Yon gwo gap, but parad lan poko fini, nou ka wè moun, nou ka wè gwoup k ap monte toujou. Ebyen, sa nou ka fè, Martine, m ta renmen antretan omwen, paske gwoup yo pase la, nou pa rive di tout, oubyen idantifye tout ladan yo. Ann nou omwen ba moun yon ide de ki gwoup ki genyen. Ou te siyale deja premye gwoup yo. So, Charlo, m panse ke w pral siyale yon lòt gwoup moun. Nou n ap kòmanse pa Kenny Elementary School. Se sa, Kenny Elementary School Marching Band, Voice of the Tabernacle of Pastor Missile, Église du Nazaréen des Amis de la Sagesse, Pasteur Zéphir, Saint Angela Group, Mattapan Patriots, Ethiopian American Youth Initiatives. We have also had a state representative Jeudi ROTC of New Hampshire, ROTC of Hyde Park High School, the Muhammad Mosque, and Sant Oswald Bellevue de Oswald Neptune. Martine. Wi, Charlot, nou jis vle siyale ke Charlot sot site gwoup moun ki patisipe nan parad ane sa a, e m kwè ou gen yon bagay ke w ta vle share avèk piblik la jodi. Genyen yon moun k ap mache nan parad la ki sot pase la, w konprann, ki sot lonje sa, ki sot pase sa ban mwen. Se yon moso kann, that was a gift from somebody marching in the parade who handed me this as a gift, and this is a piece of sugar cane, which obviously Which we all love. All love. I love sugar cane. Yesterday I was having this riddles and storytelling session with some kids in the South End, and part of it was to ask them this riddle. Krik, Martine. Krak. Standing water. Sugar cane. Ah, dlo kanpe. Dlo kanpe, ebyen, yon kote ayisyen, se egzakteman kann, puisque the sugar cane in some quarters, although in Haiti or in the Dominican Republic, people just take the sugar cane and then twist it and then suck out the water out of it. A very sweet water. Wonderful. Ankò yon fwa, n ap eksplike w ke sa n t ap di la, moun yo, yo bwè dlo kann nan, epi yo pran li kòm yon bagay nitritif, kòm yon bagay aperitif. N ap raple w ke se yon espesyal repòtaj de Télé Kréol k ap pale de Haitian Unity Parade. Se 10èm edisyon parad sa k ap fèt la kounye an la. E se yon bagay apresye, se yon bagay ekstraòdinè. Yo siyale ke se petèt dezyèm pi gwo parad ki genyen aprè Miami. Men Martine, yon bagay pou n siyale, parad lan, ide parad la, li inisyalman te konsevwa isit nan Massachusetts pou yo te eksplike, pou yo te selebre drapo a. Donk, nou genyen la kèk gwoup ke nou vle prezante toutalè la. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen sou yo. Well, can you report that I walked about six, eight blocks, there were no trash cans? No, I cannot do Why not? that. Tell the police. I already talked to them. They don't You have people watching this on TV. What do they know about that? They need to know that they don't support us. Because, listen, if we were in South Boston or East Boston, there would be trash cans everywhere. We need to stand for something. Okay, I see your point. We're not on TV right now. I don't want to be on TV. No, we're not on TV right now. But I can see it, and that's why I... Well, you should say that. Okay, I can't. I'm sorry, I'm sorry. Go ahead, go ahead. E Charlot, nou rekòmanse, parad la ap kontinye. Nou te gen yon ti espas antre moun ki ap patisipe yo. E nou gen yon lòt foul moun k ap avanse. Nou wè State Representative Russell Holmes ki ap avanse. E wi, sa vle di tou senpleman, se ke kòm dabitid, nou genyen yon fòt prezans de polisye, de fòt prezans de politisyen oubyen de kandida politik nan diferan pòs ki kounye an la, chak ane, yo vin mache nan parad la. E se yon fason pou montre ankò enpòtans parad sa, piske kandida yo panse ke se yon kote pou yo ye, pou yo fè moun wè yo, pou yo ka jwenn vòt ke yo bezwen. Donk, prezantman, ankò yon fwa, kandida k ap pase la, se Russell Holmes kòm State Representative. Martine, nou genyen la lòt timoun k ape monte avèk nou. Toutalè, n a wè si n a pran kèk ladan yo la pou n ta fè kèk entèvyou avèk yo. Vwala, nou pral mande si petèt Oreste te ka fè yon ti entèvyou avèk Russell Holmes. Martine, si w ap gade la, m on lòt bagay ekstraòdinè, m on machin la, w konprann ke m pa abitye avè l, yon machin de spò k ap kouri sou lòt bò lari an la. Avèk drapo ayisyen an. Avèk drapo ayisyen k ap flote sou li. E nou gen lòt gwoup k ap vin la toujou, e nou sot wè de gwoup politik, de gwoup aktè sosyal, men nou gen yon gwoup k ap vin la ki rele What's Up Music for Haiti. Music for Haiti. E ki wòl ou panse mizik ka jwe kounye an la nan bagay sa yo pandan ke y ap fèt, Martine? Mizik toujou jwe yon gwo wòl nan tout sa k ap fèt, Charlot. Youn ladan yo se de mesaj ki ka pase nan mizik. E ou konnen Ayisyen pa viv san mizik. Depi Ayisyen tande mizik, menm lè yo t ap kriye, fò yo fè ti souke kò yo. So, again, mizik jwe yon gwo wòl nan mitan tout Ayisyen, mizik jwe yon gwo wòl nan kilti nou an Ayiti. Mwen aprann, pa egzanp, depi lò, ke genyen plizyè sipè gwoup ki kòmanse, des groupes musicaux ki mete tèt ansanm pou pwodui yon seri de CD oubyen de DVD ki pral pèmèt pou yo kolekte des fonds pou yo al ede sipòte yon seri de pwogram imanitè oubyen pou yo ede a efò de sekou k ap fèt an Ayiti a. Donk, san ke m pa konn gwoup sa a, men m panse ke travay l ap fè a la rantre nan kad e travay de sansibilizasyon du monde musical pou yo ka ede an Ayiti. E Charlot, jis pou raple moun yo, youn nan fason ki te itilize pou rantre fon pou ede nan relief, pou ede Ayiti apre earthquake 12 janvye an, se te, ou te wè tout atis ameriken yo te mete ansanm, yo te fè yon bèl pwogram kote ke pou yo te, e tout moun an jeneral, ke se te rapè, ke se moun ki chante R&B, ke se moun ki te chante slow, tout te mete tèt ansanm pou te ranmase lajan pou ede Ayiti. Èske w ap pale de aktivite ki te fèt nan Roxbury, nan... Non sèlman sa, but m pa konn si w te gade nan, swa sou BET oubyen m ap pale pi gran, m ap pale de Alicia Keys, de yon seri de gwo atis ameriken, se pa la mizik ke yo te rantre des fonds pou te ede Ayiti nan moman ke difisil ke yo t ap pase. Maybe it's worth mentioning as I'm looking at the Wazzup Music for Haiti that indeed the crew that conceived, designed We Are the World, they did come together inviting new artists, and even actually we have to mention it, two Haitian artists this time participated in Wyclef. Wyclef Jean as well. And then they had this large telethon where actually Emeline Michel was also part of it. Part of it. So, Showbiz Entertainment, Wazzup Music for Haiti. We have a very interesting little presentation here, Martine. There's a banner here with two young children in front of it, and I don't know if you can recognize. Se l'artiste Coupé Cloué. Pa gen moun ki pa konn Coupé Cloué, se atis Coupé Cloué, m pa konn si se fanmi li ou kwa, men yo nan parad la ane sa avèk yon gwo banè foto Coupé Cloué nan parad la. Se sa, nou pral pran yon ti poz la kounye an la, se Russell Holmes, kote yo pral fè yon ti entèvyou avèk li rapidman, si m pa manti. Oreste. Once again, you are watching Tele Creole on BNN. I am having an interview with candidate for state rep, Russell Holmes. Is this your first time working with us on Haitian Flag Day? It is. It is my first time. What's your impression, Mr. Holmes? Been very impressed, very happy with the day. It was wonderful to be out to celebrate today, the Memorial Flag Day. My wife and I have just been just humbled by how friendly everyone has been. Very lately, there was an earthquake in Haiti. How would you, as a candidate, help not only the people in Haiti, but helping this community? Well, what I realize is clearly that Boston obviously represents one of the largest Haitian communities in the country. And so my thing would be continue to release the tariffs that has already been happening and, of course, try to deal with the infrastructure issues that are happening. The labor obviously is cheap in Haiti, but it's all of the infrastructure that makes the problem for the cost for the building. So I want to make sure that we look to do things to help the industries such as the fabric industry and helping to make products so that Haiti can help itself instead of us going down and just giving money. Thank you for working on this parade on 207th Haitian Thank you so much. Flag Day. This is my wife as well, Cherie. So. Welcome. Thank you. Great to be here. Have a good day. Martine, atansyon, gwo moso a pral parèt la, an palan Wi, Charlot, de Haitian Marching Band la. Kou l rive, nou pral oblije pran silans pou nou tande kisa ke yo pote pou nou ane sa a. C'est là que vous allez faire le discours, ce monsieur. Non, je ne vais pas faire le discours. Qu'est-ce qui se passe? Il vient de descendre de la voie. Vwala, Martine, rapidman, avan ke nou pase a yon lòt gwo foul ki sanble k ap parèt la, ke m pa idantifye. Men, m kwè se foul gwoup final la, piske dèyè yo, nou remake kòmsi kamyon k ap fè netwayaj yo. Men se te yon bagay emouvan, vibran k sot pase la, lè w tande Haitian Marching Band la ap chante Demain, la gloire d'Haïti. Egzakteman. E Charlot, nou gon defile de diferan polis ki soti nan lòt anviwon nan Boston an. Nou wè k ap pase Massachusetts Department of Correction, nou wè Brookline Police k ap pase, Randolph Police k ap pase. So, se pa sèlman Boston Police ki mete men, but polis nan tout lòt anviwon yo vini jodi an pote kole pou parad de linite sa a. Trè senbolik, trè senbolik ankò yon fwa. E vwala, men yon polis k ap demontre yon bòn konesans li de langaj kreyòl oubyen franse an menm tan. Randolph Police. Randolph Police k ap salye kounye an la. Drapo ayisyen ap flote, flote sou li. Menm limyè yo, Martine, yo wouj e ble. Oh mon Dieu, wouj e ble, se sa, se sa. Here we go again, participation from the Brookline Police, the Randolph Police, the Department of Correction, and Martin was mentioning that even the lights are flashing red and blue. Se pou montre inite, se pa pou san rezon ke yo rele parad lan parad de linite. Sa vle di tout nasyon, tout moun pote kole, met men ansanm pou montre ke jodi a nou tout fè yon sèl. Huge representation again of the Latino community, representation of some African community in Nigeria. We've seen also people coming from other states, and again, it's worth mentioning that the Minister of Haitians Living Abroad also made the trip from Haiti to be here and participate with the community for this Haitian Unity Parade, 10th edition, 10th anniversary, a real feast considering the kind of challenges that Haitian Americans face here or are facing after the earthquake. Charlot, m pa wè si w ka wè, gen yon, se gwoup final la m panse k ap avanse, men m gen enpresyon tout foul moun yo te rete pou monte avèk ti gwoup sa. E ou konnen Ayisyen, tankou nou sot t ap pale de mizik, kote k gen mizik lan, se la ke yo ye, paske se sa ki pote chalè nan yo menm. So, Mon Dieu, ou kwè nou janm witness yon bagay konsa pandan tout ane ke n ap prezante Parade de l'Unité? Li difisil pou mwen ba w yon konklizyon klè, men mwen ka di w ke sètènman mwen sonje nan tou premye kòmansman ane yo, nou te konn gen de foul ekstraòdinè ki te konn fè ke Boston Globe te konn ap pale de opwen 10 000, 15 000, 20 000 moun. Ane sa a, m kwè ke nou ratrape oubyen ke nou sipòte yon seri de foul maksimòm ke nou te konn genyen dans le passé. Donk, so let me try to explain this also in English as well. What is this? Is this a parade, Haitian parade? Huh? You come to the parade? That's good. So enjoy Haitian parade, okay? Thank you. Bye bye. Happy Haitian Flag Day. Oh my God. So this was, or this is your typical Rara band, which is usually the very basic instruments, the drums, and some bamboos to have some sounds, and then you have just people walking or jumping to the beat or to the tune of the music. And traditionally, this has been the last band to conclude the parade before they head to the podium, where officials will be holding all kind of presentation and speeches connected to this parade. N ap di w ankò yon fwa ke se te petèt dènye band, gwoup ki t ap pase la, gwoup Rara, se an jeneral li menm ki konkli parad lan avan ke yo tout y al rasanble sou park ki nan George Robert White Youth Development Center, ki nan kwen Talbot Avenue avèk nan kwen Bleuel Avenue, kote ou gen dè ofisyèl e dè dignitè k ap fè dè diskou e dè prezantasyon. Pandan ke se gwoup sa sot pase la Martine, ou ka note ke jiskaprezan sou twotwa la toujou, ou gen yon fil moun k ap defile kote nan, oubyen sou bò pò lan, ki pou kontinye ale ranpli stadium nan ki dèyè. Donk, ankò yon fwa, m pa vle fè pwonostik, m pral kite ke jounal Boston Globe, Boston Herald oubyen Boston Police yo fè estimasyon yo, epi apati de semèn nan, n a konn konbyen moun ki te la. E sètènman, se te yon gwoup ekstraòdinè e nou te benefisye egalman tou de yon bèl solèy jodi an la. Pa t gen lapli pou te pèmèt ke Ayisyen te soti an foul, an mas, an pakèt, an miltitid pou yo te vin pote solidarite yo aprè tranblemanntè sa ki te frape Ayiti 10 janvye ki sot pase la, 12 janvye ki sot pase la. E wi, Charlot, kòm ou sot di, ou ka wè full gwoup moun nan te rete pou, yo di ou save the best for last. Tout gwoup moun yo te monte ansanm, se konsa yo pote solidarite yo. Jounen an te yon siksè, bèl solèy, tankou Charlot sot di, moun yo desann an foul vin selebre. E ane sa a, se avèk kè kontan nou wè Orès ankò, paske ane pase nou te manke li. Orès, nou kontan wè w ane sa a avè nou ankò. E pa kontan m kontan ankò non, fò m di w tou, se HAU avèk Tele Kreyòl ki fè ke mwen bò isi an, ki vin fè parad sa a, bèl parad sa a, dizyèm fwa ke n ap selebre la, e m panse tèt ansanm nan toujou rete byen bèl, e m trè fyè ke m ansanm avèk nou. E Orès, kisa sa vle di ojis lè w ap soti Ayiti pou w vin nan parad sa a? Monchè, bon, kouman m te kab eksplike sa? Lakay pa genyen l. Paske ane pase m te lakay nan okazyon fèt drapo, pa t gen pyès parad. Men sa vle di ke li fè ke kominote a rete toujou atache a mwen menm, li montre m ke gon bagay ke m pèdi. Si m pa vin isi, m pa jwenn li. Donk se poutèt sa, lè m vini an, m santi m nan ben an. Ofèt, gon bagay ke nou genyen, Martine, paske ide sa pou al pran moun yo depi anba a, paske tradisyonèlman nou konn rete la ke nou fè entèvyou yo. Ofèt, Orès depi vè 11 è te deja desann anba a, kote l t al gentan rankontre avèk tout lidè politik yo, Tom Menino, Deval Patrick, Lemarie St-Fleur, pou l te gentan fè entèvyou ke nou t ap wè avan yo, ki te pèmèt ke nou te gen yon bagay pli rapid. Èske ti piti sa, this is my little niece here, I'm talking about Isabel. Isabel, how are you? What are you attending here? What's this event here? Huh? Do you like it? Huh? You like it? That's nice. Very good. That was Isabel. She was playing shy, but she is not a shy girl at all. So right now we are going to end this special report. Again, thanks very much, Martine. Thank you, Charlot. Thank you, Orès. Thank you, Charlot. Wilner, thank you again for making the time to take the trip from Haiti to be here. And I hope that this is not the last time. Thank you. And that we'll see you again in the years to come. Kominote ayisyèn nan ap rewè m ankò, apa de nan parad lan. E tout ane an parad la ap pase. Se sa. Se sa. Zanmi telespektatè ki te la avèk nou, n ap ba w randevou ane pwochèn ankò. Nou pa atann ke w rete dèyè televizyon w, n ap atann ke w ap nan lari an, anba solèy la oubyen anba lapli an, poukwa pa, pou kontinye avèk nou pou lòt edisyon parad sa a, Haitian Unity Parade, sou Bleury L'avenue nan Mattapan et Dorchester. Mèsi, se te avèk nou Charlot Lucien, avèk nou Martine Pierre, bonsoir. E Orès Joseph. Bonsoir. Good work. Good work. Oh, Pè Henry. Ah, ouais, ouais, ouais. Oh, Orès. Paleman, paleman, amandman, amandman, otan.